Wi, m ap tann ou. Ou wè depi otrefwa, men nou nan kay la, m pa gen chans pou m kwaze avè w, chak m vini, ou t ap dòmi. Wi, m te ap dòmi. Kòman ou ye? Eskize m, wi. Ey, eskize m, m ap mande w, e pa wòl mwen non. Jan madam nan sèvi avè w menm? Ah. M poko ka di w anyen non. Paske w konnen, menm si l te ka fè m yon bagay, m pa ka di l paske se travay m ap travay. M pa vle pou m di w sa pou l apre l kanpe m, bagay sa yo. Paske travay se libète, si m pa travay m p ap ka itil tèt mwen. Non, tande, tande. Ok, ou konnen m mennen w la, epi lè m te mennen w la, m wè l ap gade w nan pye, rive nan tèt. Se yon madanm pwoblèm, madanm sa a. Ou konprann sa m di w lan? Oh, gen nan sa wi, paske nan sans li ye a, m wè l anpil. Kòm ou di, li pa trate w mal, m pa ta renmen demen pou m gen repwòch, paske se mwen menm ki te vin ansanm avèk ou. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, m oblije, ou konnen, depi w malere, w mache travay lakay moun, tout sa ou fè, ou sipoze asèpte. Yon jou la jou pou mwen. An palan, kote l pran? Li pa la? Non, depi maten, mwen leve l, m makiye, li met rad sou li, li pati. Mwen m di w lan, m pa ta renmen pou m pran repwòch paske se mwen menm ki te vin ansanm avèk ou la. Ou konprann sa m di w lan? M konprann wi. Epi m pa ta nan tout detay tou. Bon, depi w di l pa fè w anyen, m ap antre. Ou di l sòti. Wi, m wè l sòti, li makiye. Madanm mwen sa se yon madanm tèt chaje wi. Wi, pou w ap pale de mennaj. Yon mennaj m te genyen, m pa gen mari non. Ebyen sè m, wè w vin bò isi a la, pa gen bagay mennaj. M ap gade pou m wè si m ka lage yon bòs nan men w la, pou m wè kisa w ka fè. Pa nan bagay mennaj. Ou tande sa m di w lan? M tande l. Pa gen mennaj bò isi a. Dayè, lè yon fi, ou kite peyi w, ou vin viv nan peyi etranje, se lavi w vin chèche. Si mennaj la, se te yon moun ki te ka fè yon bagay serye pou ou, m panse ke se pa mwen w t ap vin jwenn la. Ou t ap ka fè tout bagay pou kont ou. Bon, mwen vin la, ou pa ka, menm yon ti makèt ou pa ka ban mwen, ou pa ka fè mete anndan. Ou konprann? Dayè, fò jere bagay yo yon lòt fason. Ou tande sa m di w lan? M tande. Ebyen, se konsa bagay yo ye. Dakò, m antre anndan, tande? Ban m ba w prensip yo. Jere prensip yo, tande. Wouyy kite m ri, li pral banm bòs. E m konnen moun m renmen, fò w konn abiye, fò w santi bon, fò w konn pale, epi anpil bagay ankò. Ti madanm, anfen, malgre m vini, bon, m vini, m poko ka di anyen. M pa ka konprann, li pa t janm konsa, ap leve sòti, kòman se fè? M pa konnen, tankou s on moun li pa respekte mari l, paske, bon, m pa ka di anplis non mesye, m pa ka di plis. Men, pa gen pwoblèm non, e pa gen ti dlo lò ta pran ti dlo pou mwen silvouplè anvan m antre? Wi, m pral chèche l pou ou wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Lavi sa menm. Sa k pase madanm sa menm tout jounen sòti, sòti, li kòmanse pran lòt levèl. Kounye a li, enben se bòn nan li te bezwen nan kay la, li te bezwen yon sèvant pou l te ka fè sa l vle. M sot travay, m pa wè l kounye a, ou konprann, se mwen menm ki te konn fè tout bagay. Kounye a la gen sèvant, li pati, l al kay zanmi. Eskize m wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mèsi. Enben bon, kontinye fè travay ou, mandan. Dakò. Pa gen pwoblèm non. Dakò, m pral kontinye. Ou sot travay, ou leve pati. Enben oke, m ap tann li vini. Kèt m byen m pa fèmen pòt la. Kèt. M pa ka konprann menm ditou. Kòman fi a leve l, li pran lari l pati. Jan m di a li kòmanse pran lòt level. Epi kote fi sa prale la? Lè l te Ayiti li pat konsa non kounya la poko vle mennaj. Se moun ki pou fè manje ba l manje, moun ki pou fè tout bagay nan kay li. Antouka, m ap gade si m ka fè yon bagay la pou m manje. Ala bagay lè moun lòt ka mwen. Oh Jezi bon mwen si m ta fini mezanmi gade kòman madanm ye hein madanm nan rete konsa la bon sa la talè lave yo pou madanm nan rete konsa pou lap plede sòti a zanmi. Pa kite kenn manje pou m fè pou mesye a. Men mesye a vini la, li di m li grangou pou mwen. Kè m byen fè m al vole wi adje. L ap travay di pou l fè madanm nan bèl. Mete bèl grèf nan tèt li, bèl perik. Anpi madanm nan fè l pase mizè. Kote gen kou pa gen chenn. Pa gen pwoblèm, m ap tann li vini pou l di m kote l te ye. Paske kounye a li gen sèvant, li sòti lè l vle. Pa gen pwoblèm ansanm avè l. Taïcha! Blèti? Pa gen manje? Non, madanm nan pa t kite anyen non. Oh! Kòman l pa kite anyen an? Genlè w pa gade byen. Toujou gen bagay pou fè manje la wi. Genlè l pa esplike w kote bagay. Gade w ap wè nan kizin nan, gon bwat anba ki gen tout bagay yo, ok. Fò w fè manje. Lè m vin jwenn, lè m sot travay pou m ka jwenn manje m manje, ok. Gade pou w wè. Li pa kite anyen non mesye, li pa kite anyen, li jis leve l pati. Kòman l pa kite anyen an? Enben pa gen pwoblèm. Enben ok, kontinye fè travay lakizin nan. Dakò. E n ap pale. Wi. Lè l vini, m ap pale ansanm avèk li, epi mwen menm m pral sòti tou, e pou m fè yon acha. Aprè m ap fè yon acha pou m met nan kay la, dakò? Dakò. Si l pa vle sòti ansanm avèk mwen tou, mwen avè w n al fè acha, mwen menm lè m sot travay fò m jwenn manje m manje. Ebyen pa gen pwoblèm. Enben dakò. Dakò. M ap kouche la epi e n ap pale. Dakò, m ap fin fè travay yo. Enben dakò. Ya. Ala koze papa. Mwen gade kòman douch la ye, paske m fenk leve la, m wè kòman douch la ye. M wè li wi, m vrèman renmen. Sa gen frè, sa k tonbe menm? Poze. Sa k pase la? W ap fè ti espò, w ap met gwo nèg sou ou apa? Monchè, m chita lakay mwen, m pa fè anyen. Bon, m jis vin sou plas la la, m fè ti egzèsis. Ah, bay, met gwo gason sou wi frè. Ah, konsa papa. Sa k gen? Men chita non papa. Fè ti spò m di w. Ay gen bagay ou pa t konn fè, fò w aprann fè l. Wi, alèz, alèz. Nan timoun, ou pa t gen sa yo nan, ou pa gen yo lakay ou. Lè nan zòn ou te gen yo pa t gen yo vrèman, oblije, moman. Bon, vrèman yo. Monchè baz, ban m di w. Ou sonje kilè sa n te jwenn, nou t ap pale de afè de fanm, m te di w Maryadèl pral lage nan men m nan. Alo? Wi, ma chérie, m ap tann ou wi. Wi, m gentan rive la, mwen m poko wè w. Wi, menm kote a. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou kounya. Fò w fè vit wi, ou konnen m pa ka mize deyò. Ok, pa gen pwoblèm baz. Lè vye nèg sa la rive lakay la l pa wè m la. Rete lakay la w sitou fatige ou pa konn sa pou fè. Nan prizon m pa ka sòti, m pa ka fè anyen. Se chans m pran m vin la. Kouman w rele m la madanm? Sa k gen la menm? Kote w pa t ap janm rele m ankò wi depi lè ou te vire w ale a. Ah pitit, ou konnen, sa k fè m rele w la la, m lakay la e lespri m pa an pè, paske se sèl ou menm m genyen. Se sèl ou menm m genyen m konte sou ou. Men pou jan bagay la te pase lòtrejou a, se pa t fòt mwen. Se pa t fòt mwen, m te an kòlè, epi jan bagay la te pase a, ou konnen. M pa t renmen l, se poutèt sa m rele w la pou m mande w eskiz paske m te mal pale ansanm avè w. Ou konn se sèl ou menm m genyen. Men sèlman ou konnen lè ou an kòlè pa gen w pa fè. E sa fè m te pale avè w konsa. E sa m rele w m di yon sèl vye zanmi m genyen mezanmi m pa ka kraze avè l konsa. Depi lòtrejou a tou pa rele m. Sa ban m pwoblèm m di fò m rele w pou m ka eskize m de ou menm. Kolòn! E pou m ta di w sa k rive m bòdè. Sa k rive w konsa? Ariel ou konnen jwe kou gen sèk avè m. L ap vin a fanm nan kounya l just fò ta di kòmsi se yon moun li pral rele just kite m a fanm nan pou m ka rive sou fanm nan baz. M ap pase akote pou m rive vin sou fanm nan dwat. M rive m manyen fanm nan sèlman kolòn. Bòdè! M pran yon sèl estomake. Kisa l ye papa? Sa gen pou mwen sa fanm nan bliye l pa di mezanmi. M sezi bòdè, m sezi frè. Men, m te di w sa papa. M te di w sa. M te di w atansyon. Paske, men, sitou pou medam yo nan lari a. M te di w èske se pa kòb pou fanm nan pral dèyè pou l manje? Èske se pa yon kòb tou e mari Adèl pral fè sou ou? M te di w sa. Baz, atis pa m. Men sa k fè banm, m pa jiska prezan, mari Adèl twò zanmi m. Nou twò alèz. Ou konprann sa m di w la? E m pa janm met nan tèt mwen se kòb l ap dèyè fè. M panse depi l wè l di m yon bagay sa, paske l toujou pase bon kou sa avè m, li pa konn ban m kou atè. Lavi se konsa l toujou ye, paske lòm nan toujou gen ti erè lakay li. Dèfwa, sa w pa t panse a, se li k ap rive. Fanm nan vòltije l ale kolòn. Bon, apre sa, m wè Maryadèl te vin rele l, m wè Maryadèl ale avè l, m te vin chita, m ap tann li, m vin pa wè l. Bon, m ap tann pou m wè kilè si l p ap rele m oubyen si l p ap chèche wè m pou l ka esplike m, pou l ka just di m sa k pase a. Bon, mwen menm, m pa t ap rele w paske ou monchè ou te vire do w kite m, ou fè m malonèt. Oh, m sezi wi. Non, Maria, ban m pale w cheri. Ou konnen lè moun nan, lè yon moun konn istwa w, lè yon moun konn istwa w, li konn kijan w ap viv, moun sa a, si se li menm ou wè, ou ka fè erè. Ou ka fè erè, ou ka menm tonbe pi mal ke jan w ye a. An palan de eleman, jan yo rele l ankò? Paradi. Paradi. Ou konnen Paradi konn tout istwa. Paradi konn kijan m ap viv bagay sa yo. Kounye a la, ou pa menm konnen se pa pwofite m vin pwofite. Ou ka konprann sa tou. Li ka se pwofite l ap pwofite bon se la mwen menm m ale. Se la m ale, se la m gade m wè li an dwa pa vini pou serye. Paske li konnen istwa m li ka vini pou pran woulib. Donk se sa k fè lè w wè aksyon an te pase a, ou wè tout bagay la te fèt konsa. Kounye a m di, malgre m di gèlè se ou menm ki te fè plan, m di a, Maryadèl pa moun pou sa, m pa kwè. Se apre m reflechi m di ou pa moun pou sa, kounye a m di ou pa janm rele m ou fache. Se fache ou fache fò pa rele m nan kounye a m di fò m rele w paske se yon sèl ou menm m genyen. Lè vye mouche a pran pwoblèm se ou menm m rakonte tout bagay se ou menm ki konnen. Ou pa konprann? Humm mwen menm m pa tap janm fè plan pou m te chache yon nèg ba ou men si ou ta jwenn yon nèg ki retire w nan mizè ou ye a mwen menm m tap pi kontan wi. Ou konprann? Bon, m pako jwenn li. Men granmoun jwenn. Fanm nan genlè se yon bèt li bay. Li tèlman sovaj, anfen bòdè. Li sovaj, li sovaj anpil. Sovaj, m konnen m ap bon sou fanm nan baz. Ou konn lè fanm nan timid papa. Oubyen lè fanm nan fidèl baz. Se yon lòt bagay li ye. Wi, bagay yo konsa yo ye. M gen presyon bòdè. Depi w wè fanm nan timid, e jan w wè m di w la, sa vle di depi w wè fanm nan timid, sa vle di kòmsi tout bagay, se yon pakèt bagay li ye pou li baz, ou konprann? Ya, m te di w sa depi sou karaktè fanm nan, m wè fanm nan se yon ti fanm ki timid li ye, m te di w sa, m te di w fanm nan kapab se yon kòb Maryadèl bezwen fè sou ou tout sa. Non, e pa kòb, ann kite dosye sa. Antanke pa egzanp ou menm baz, ou pa janm moutre m yon fanm prezante m mennaj oubyen madanm, bon, sa ye menm, e lanfè w ye baz. Monchè, baz, m pa ka, m pap ba w manti. Afè bagay fanm w ap pale a la, m ap bay kou. Epi, TikTok li ye. A di, m panse postile w te postile pou pè. A di e kou w ap bay TikTok, e TikTok. Monchè, m ap bay kou epi TikTok li ye papa. Pa gen anyen m ka fè ankò plis ke sa. Ou di m TikTok li ye men. Men sa k TikTok la papa? Sa, kòman TikTok la? Esplike m mòde men. Se premye fwa m tande yon moun di w li pa konn sa k rele TikTok. Oh, ou pa konn sa k rele TikTok? Tande bagay sa men w pa ka di m TikTok li ye ou pa lan fanm, se bay kou TikTok monchè. Monchè, TikTok se yon bagay sou Facebook li ye. Sa vle di, se kòmsi m te kapab di yon aplikasyon, men li pa yon aplikasyon. Sof ke ou ale sou Facebook, epi ou chèche TikTok, ou la ap gade yon seri de postè, yon seri de bagay, epi pa gen plis ke sa non. Chache savon, omwens ke si w pa gen savon, w ap pran chanpou. Sa fenk tonbe. Plezi li ye. M respekte w brother. Monchè, m p ap rele tande, epi pa la m prale, m pral tcheke yon bagay la, n ap pale. Ebyen, n ap pale. Depi ou pran chanpou, w al nan banyo. Ebyen, e sa l ye. Ou bon, wi, atis. M pa t panse m t ap rankontre a paradi non men. M vin ap fè spò epi m rankontre a paradi, l ap esplike m bagay sa mesye. M te di sa, m te di afè fanm sa men, se yon kesyon jan fanm nan ye a, vin prezante l la, li timid, epi tou, Maryadèl fè kòb sou li, ou konprann? Maryadèl fè kòb la sou li. Monchè, m pa ka rete, m oblije deplase. Ale, m pa regle lòt bagay konsa menm. Paske Kato se maltrete l ap maltrete w, Kato pa bezwen w. M gen news pou ou. Se vre? Ebyen ban mwen. Bon mwen se kòm pou m pran news. Lòtrejou, lè m te fin fache wè m ale a, kounye a tout m ap moute sou ti mach la pa lòt bò a, epi m wè yon ti eleman, bon bagay. Ey, bon bagay pitit. Kounye a la, menm moman an, apèn li wè m, li ban m yon blag epi m souri. M pa kache di w sa m al avè l. Apre sa, m ba l nimewo telefòn mwen. Ti nèg sa, nou pale, nou pale, m pa menm konnen si m p ap ba l yon chans. Paske, e nèg Kato a frè m nan, li pa nan rans la, nèg sa fin gate san m, fin pale nan tèt mwen. Gen de pafwa se li menm ki konn rele m la, l ap konsole m. Men li pwomèt mwen, li pwomèt mwen anpil bagay. Se vre? M pa konnen si m p ap pran chans avè l non la. Pitit pran chans ou. Paske Kato sa ki.